Èske w konn poukisa lapolis ap chèche Youri Chevry kou chen fou? Pa bliye Youri Chevry se ansyen majistra Pòtoprens. Hum! Pou ou, se pèsekisyon politik? E sa w panse oubyen se sa yo di w? Si w potko konn poukisa, nan videyo sa a m pral fè w tande nan ki dosye Youri Chevry ye. E ou pral sezi konn kiyès ki mete dosye yo nan lari. Dosye sa a enplike Youri Chevry, Fantom 509 e osi youn nan senatè de la repiblik ke m poko ap ba w non l, ou pral konn non l nan videyo sa a. Rete la paske bagay anpil. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mèsi anpil paske ou kontinye ban m sipò w, ou kontinye montre m ke ou toujou la pou sipòte travay sa. E mwen menm mwen garanti w e mwen fè w pwomès sa, m ap toujou la pou m enfòme w chak jou. Youri Chevry se ansyen majistra Pòtoprens e se youn nan nèg ki trè enplike nan kesyon kilti, men misye nan politik rèd. Bon, se nòmal paske se yon ansyen majistra kanmenm, se yon politisyen. Men kounye a, èske w te konn imajine petèt nan kisa Youri te ka foure men l? Èske w konn poze tèt ou kesyon tou, kiyès ki dèyè Fantom 509 sa? Paske l te klè, Fantom 509 la gon men k ap finanse l, li gon otè entèlektyèl, lè pou nèg yo pran lari pou fè dezòd, gon moun ki dèyè yo. Ebyen, tande sa. Dosye 509. Bon, ann ale. Ban m fè yon ti pale de dosye 509. Vandredi, m t ap tande Valestin. Mesye 509 yo soti. Nèg yo soti dan laprèmidi epi nèg yo boule machin, bay presyon. Mwen menm sa m te wè ki te gen nan Petyonvil, se du jamais vu, moun ap kouri rantre lakay yo. Epi, lapolis, paske Léon Charles te klè sou bagay sa. Depi nèg ap antre a bagay sa, y ap ramne w a lòd. Y ap stope w. Enben, swat t al tann nèg yo anba mòn Kanapevè. Selon lapolis, gen yon ajan swat ki mouri. Gen 4 lòt moun ki te nan Fantom ki mouri. Menm si, bon, mwen menm, m aprann gen 2 sivil ki mouri tou. E sa yo rele chen cho. Nèg 509 ap fè mouvman yo, gon bann gratè, yon bann nèg motosiklèt ki toujou lage dèyè yo. Ou pa menm nan mouvman menm. Yo di m gon ti zanmi nan bouk Chanpay la, ki konn kanpe nan bouk Chanpay, nan stasyon bouk Chanpay la, la ki pèdi lavi l. E nan chen cho. 509 ap fè mouvman, nèg yo sou moto, pi fò nèg ou wè k dèyè moto, e gratè yo ye. Yo pa konn anyen nan mouvman non. Yo pa zonbi. E sa yo rele gratè, en? Yo pa zonbi. E sa yo rele gratè a? Yo pa zonbi. Enben, kout zam marye, yon ajan swat tonbe e gen lòt polisye y arete. Gen moun nan 509 selon lapolis ki pran bal ke y arete. Genyen ki mouri selon lapolis. Nan arestasyon an, yo pran Renald Courtois. Lapolis di misye se chèf mouvman an, se misye ki ta nan tèt mouvman an. Se misye ki ta nan tèt mouvman an. Epi, lè misye, yo pran misye, y ale nan dcpj a misye. Lè y arete w, premye bagay y ap fè, y ap pran telefòn ou. Epi y ap mande w pou dekode l. Ouvè telefòn nan pou yo wè trip telefòn nan, sa l gen anndan l. Lè yo ouvè telefòn misye, monchè m p ap ba w manti, yo wè kichòy. Monchè, yo wè bagay. Yo wè relasyon misye gen a moun, a kiyès li pale, eksetera. Nan gade gade a kiyès yo pale, yo wè ke bòs misye, moun ki konn bay mwayen pou mouvman 509 lan, y al dekouvri se Youri Chevry. Y al dekouvri Youri Chevry se yon gwo mòso nan 509. Menm kote a, e sa k fè w te wè lapolis debake. E nan kay yo debake kay Youri Chevry an, se yon kay prèske ki fèk, ke misye te fèk genyen. Kounye a, ann gade bon bagay. 509 Chevry, Youri Chevry, Nenel, Youri Chevry. Nenel te di l te sot kay Youri Chevry, eksetera. 509. Reynald Courtois, selon enfòmasyon m genyen, misye bay anpil enfòmasyon. Misye pale anpil. Misye bay anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Kite m di nou yon bagay. Pa janm antre nan okenn konba ki ilegal. Ban m reprann. Pa janm antre nan okenn batay ki pa kòrèk. Radio Mega. Kòmsi, kòm moun, lè w ap fè bagay ki pa kòrèk la, ou wè l pa kòrèk. Boukante lapawòl. Ou dakò avè m? Kòm moun, lè w ap fè sa k pa sa a, ou konnen jisteman sa w ap fè a pa sa. Se konsèy sa a m gen pou tout moun. Y ap pran w kanmenm kèlkepa. Bon, depi apre ensidan an, m prèske pa tande Nenel Cassy. M pa tande Nenel Cassy prèske. Men, Lè aksyon an pase a, gen moun petèt ki pa ka pale, ki petèt pa t ko viv li. Teknoloji a granmoun, li pwisan. Te gen kamera, gen kamera, yo kamera filme de bagay ki pase. M pa gen anyen m pral di ankò. Petèt lè dcpj ap dekòtike imaj, la konn de kwa il en est. Lè dcpj ap dekòtike imaj, y ap konn ki de kwa il en est. Mwen menm sa m ta swete tout moun, nan vi w kòm moun, pa janm fè mal. Se vre ki y a des agents du diable. Gen de moun kòmsi yo la pou yo pete eskandal. Men malè pa ki skandal la li eklate. Jodi a, m ka sèlman di ke nou gen yon bon ti peyi. Nou pa bezwen kòmsi ap fè peyi a mal. Boukante lapawòl. Gen yon bann ti medam k ap travay nan Eskina Latina ki ta renmen Eskina ouvè pou yo fè ti tep la. Gen yon bann medam se sou lari a yo travay dan Petyonvil. Yo ta renmen fè sa. Ti machann demen an ta renmen kòmsi. Paske men sa k pase, gen de moun ki pa janm nan afè politik la. Se o jou le jou l viv, si l pa soti l p ap manje men pèmèt li ba l chans lan pou l soti. Gen de chofè kamyonèt, si l pa fè jounen l p ap manje men kite l fè l. Ok, kite l fè l. Ok. Kite l fè l. Mwen m panse ke jodi a, gen de bagay fò n di tèt nou. Ok. Boukante lapawòl. Sa trè enpòtan. Antouka nan telefòn Renald Courtois, polisye fantom nan, yo jwenn tèks ki echanje, yo jwenn montan lajan, tout kalite bagay nèt. Kiyès ki voye kòb, kiyès ki pa voye. Ba yo, yo la. Boukante lapawòl. Chalmas ala kote gen koze papa. Mezanmi. Humm. Radio Mega. Ah antouka Humm. Radio Mega. Antouka bagay yo di. Bagay yo di. Mezanmi euh. Ki lòt bagay ankò n ap pale de li la? Antouka, yo mete on avi de rechèch dèyè ansyen majistra Youri Chevry. Apre w fin tande gwòsè bagay sa yo, kisa w panse de peyi a? Kisa w panse de moun ki chèf nou yo? Kisa w panse vrèman de moun k ap dirije peyi sa a? Ayiti nan moman an ou konnen bagay yo yo tèt anba, boulvès toupatou paske prezidan an yo mande fòk l ale e prezidan di wè pa wè l ap rete. Konplo pasi pala, koudeta dejwe, gon pakèt bagay k ap fèt. Nouvo prezidan enstale, ou konnen trè byen peyi Dayiti nan moman an bagay yo pa bon. Men, kite m di w, gen anpil lòt nèg ki pral pran kòd. E de jou an jou, bagay la ap vin pi myèl, paske plis gen moun k ap pran kòd, se plis bagay la ap myèl. Dcpj dedouble. Dcpj mete tout sa l genyen kòm resous pou l ka dejwe yon pakèt bagay k ap fèt. E sèvis ransèyman nan peyi Dayiti, kounye w ap konprann poukisa Jovenel Moïse te bezwen kreye ANI. Se paske l konnen gen anpil bagay k ap pase, fòk gen yon enstans endepandan ki ka mete kòd nan bra yon seri de nèg isi. Nèg ou wè pi cho pou pale nan mikwo, nèg ki pi cho lè gon bagay ki pase pou l vin defann, ebyen se nèg sa yo ki plis nan bagay ki mal. E sa tris pou wè kòman popilasyon an li rive nan dènye nivo sa. Nèg Fantom 509 lan, humm, koutwa, misye pale. E misye met koze atè. M pa bezwen di w. Lè w nèg ap pale konsa ki valè non l ap site. E se pa sèlman misye k ap pale, gen enspektris jeneral lan li menm yo arete a ki pral pale, gen jij la li menm ki nan men dcpj k ap met koze atè. Donk, gon pakèt moun la a ki ap mete koze. Ou sonje, dènyè sòti Fantom 509 lan li te fè a, bagay la pa t byen fini pou yo ditou non. Humm. Te gen 4 nan yo ki te ret atè e yo te arete kòmandan an. E se kòmandan an menm lè yo pran telefòn misye, yo dekouvri bagay e la a, lapolis kounye a ap met avi de rechèch, ap mache lakay gason. E se pa san rezon ou wè lapolis te prese prese kouri al kay Youri Chevry pou misye pa t gentan sove, men malerezman yo pa t jwenn misye. E gen lòt tèt ki pral tonbe. Antouka, m ap kenbe w enfòme, m p ap lache w yon may paske m konnen ou bezwen enfòmasyon. E mwen menm se djòb mwen sa pou m enfòme w. Pa bliye, mwen rele Kesnel Dorlean. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.